Yon gwo bonjou pou nou tout. Deja mwen di ou byenvini sou chanèl pa w la. Nan videyo sa a, nou pral wè ansanm kòman nou kapab fè yon pakèt lajan sou YouTube. Si w gen yon videyo ki dire plis ke 10 minit, ebyen ou kapab fè yon pakèt lajan. Wi, se pa manti, se eksperyans veki. Nou pral wè ansanm toutalè kòman w ap kapab fè lajan sa yo. Toudabò, kite mwen pwofite espas sa a pou m salye tout fan mwen yo ki an Repiblik Dominikèn, an Ayiti, Brezil, Chili ak nan rès mond lan. Fan mwen yo, mèsi. A chak fwa nou kòmante, a chak fwa nou pataje, nou like, sa sinifi anpil pou mwen. Mèsi paske nou felisite m tou. Mèsi paske nou di sa li merite korije, mwen pa renmen l konsa, si w te fè l konsa li t ap pi bon. Mèsi. Enben sa vin rann mwen plis pèfòman, ok. Se youn nan rezon m ap travay darachpye pou mwen amelyore m davantaj, pou m pote bon bagay pou nou. Mwen di nou mèsi, mèsi. Yeah. Ebyen, kòm mwen sot di l la, men kòman ou kapab fè anpil lajan sou YouTube, men fòk videyo a dire plis ke 10 minit, dakò? Enben, kòman n ap fè sa? N ap antre nan YouTube Studio. Pou antre nan YouTube Studio, il faut que ou klike sou kont Gmail prensipal ki kreye chanèl YouTube la, dakò? La nou klike sou li. La. Epi nou pral klike sou YouTube Studio. Pardon, m ap retounen, ok. M ap retounen pou mwen. Yeah. La, nou pral klike sou YouTube Studio, ok? Aquí está, men li la. Nou klike sou YouTube Studio. Dakò. N ap kite l ouvri, l ap telechaje, l ap deskalga. La, li ouvri, ok? Men kòman pou w kapab fè yon pakèt lajan avèk videyo la si li dire plis ke 10 minit. Nou prale la, la nou wè gen panèl kontwòl, nou wè contenido, lista, nou wè estadística, comentario, subtítulos, derecho, personalización, biblioteca de audio, non, se pa sa. Nou bezwen kote ki nou gen videyo, ok? Pa egzanp, nou wè sin videyo la, nou wè contenido, ok? N ap klike sou contenido. Ya, nou klike sou contenido, dakò? Ebyen, nou prale, nou pral wè ansanm kòman nou kapab fè yon pakèt lajan avèk. Pa egzanp, si m gen videyo sa la, ok, m ap monetize li, dakò? Ebyen, mwen gen, ok, dabò, il faut que mwen aktive li, ok, li pa aktive la, mwen, kounye a la, mwen aktive videyo a la, ok, il faut que ou aktive l, kounye a ou di listo, ok, kounye a ou aktive videyo a la, la li menm ou gentan, li gentan gen flèch yo la, si ou pa t gentan genyen l, ou t ap fleche, piske li gentan genyen l, ok, kounye a la menm, w ap vin la, w ap klike la, w ap wè kote li ap mennen w. Ya, ou wè li la? Enben, se la, kounye a la menm, ou pral plase piblisite w yo, ok, pou kapab fè lajan ou bezwen fè yo, dakò? Ok, epi, ou vini kote ki di pausa publicitaria, ok? Se sa k ap ede w fè yon pakèt lajan, se konn kòman pou plase piblisite w yo, dakò? Trè enpòtan. Alò, klike la, ok, ou vin la. Pa bliye ke YouTube peye w a chak fwa yon moun gade piblisite k ap pase sou chanèl ou a, ok. Ebyen, tank ou mete plis piblisite sou chanèl ou a, ebyen se tank w ap fè plis lajan. Alò mwen envite w swiv li byen, se pa yon blag, ok, se trè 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 enpòtan, dakò? Ou vin la ankò, ou reklike ankò, ou mete yon lòt piblisite sou grenn yon sèl videyo sa, w ap chaje li avèk piblisite. Ou vin la ankò, ou mete yon lòt piblisite. Ebyen, lè yon moun ap gade videyo la, a chak poz, w ap wè piblisite ap pase sou li. Ok? Men, li ka fèt de manyè otomatik, men si toutfwa se ou menm ki plase yo, sa vle di l ap fèt, kòmsi m ta di w, piblisite yo ap pase pi rapid, ok? Men si se de manyè otomatik, ou gen dwa yon videyo ki dire 3, 4 minit, yon videyo, ebyen ou gen dwa jwenn 3 piblisite sou videyo a. Men si w gen yon videyo ki dire 10 minit, 15 minit, eksetera, epi w pran san w ap mete piblisite sou li, ebyen w ap fè yon pakèt lajan, w ap gen anpil piblisite, paske se ou menm ki plase yo avèk pwòp men pa w, ok? Ou plase yon lòt piblisite la, ou plase yon lòt. Ou plase yon lòt, ou plase dola, ou plase lajan, se lajan w ap plase, ok? Sa pa rele piblisite non, w ap plase yon dola. Dola, se dola, dola. Imajine w, ou ta gen yon videyo ki dire inèdtan oubyen dezèdtan nan yon live, twazèdtan, eksetera. Epi w ap pran san, w ap plase piblisite sa yo, jan m ap plase yo a la. Imajine w ki kantite kòb w ap fè. Alò, ou gentan wè ide a, mwen pa bezwen vin plen l, ou menm, w ap fin plen l pou kont ou, pou videyo a pa twò long, dakò? Se sèlman la a, ok, w ap vini, w ap vini la a, dakò? Ou di, pa, ou di w poz, chak lè kote lè moun ap gade l la, ap toujou gen poz sa yo kanpe, piblisite a pase, ok? Sa yo se poz piblisite a. Ou mete a chak swa 5 minit oubyen 3 minit oubyen 2 minit, epi piblisite ou a ap woule nòmalman, ok? Videyo a long, wè jis kote videyo a fini la, ok? Sa vle di, imajine ou ta pran san, ou mete tout kantite piblisite sa sou yon grenn videyo, ok? Epi, si w ta fè l sou 10 videyo, ou gen anpil minit sou li, enben, se lajan ke ou menm w ap fè. Alò, mwen envite ou plase l menm jan pou ka fè kòb menm jan avèk tout YouTuber, ok? Lè w vini la ankò, lè w fin chaje l la nèt avèk tout piblisite yo, kounye a, w ap di continual, w ap kontinye, ok? Lè w fin kontinye la, kounye a la, ou pral tèmine l la, kote ki di guardar la, fò w tèmine l. Si w pa tèmine l, se kòmsi lave men, siye atè. Ou tèmine videyo a, ok? Alò, mwen envite ou al fè l kounye a la, pa pran tan pou fè li, dakò? Alò, m espere ke videyo a, ou te renmen li. Si toutfwa ou gon bagay ou pa konprann, ou mèt kite yon kòmantè anba videyo a, mwen menm m ap reponn ou. Si toutfwa tou ou ta gen yon bagay pou mwen ta mejorar l, también kite yon kòmantè, di l pou mwen. Ok, men tèl bagay ke mwen ta renmen ke ou korije, ke mwen pa apresye nan videyo a, epi mwen menm, m ap sajman, m ap fè sa w di a, paske se pou ou m ap travay. Ok, deja mwen di w mèsi davans paske ou gade videyo a. Mwen espere pote yon lòt videyo pou ou trè pwochènman. M ap tann kòmantè ou. Silvouplè, pataje videyo a avèk yon zanmi w ki se yon youtubè men pa konn kòman pou l plase videyo yo, dakò? Voye l tou bay yon zanmi w ki swa an Ayiti, an Repiblik Dominikèn, dèfwa k ap voye mande w lajan, dèfwa ou konn pa menm vle pran telefòn tèlman moun yo mande w kòb, Men videyo sa la l ap itil li, li menm l ap fè lajan l pou pwòp tèt li. Lè sa l ap otonòm, li p ap depann de ou menm, li p ap bezwen tanzantan pou l ap voye mande w voye ti tchotcho a pou mwen. Men li menm, l ap fè l pou kont li, l ap ede yon lòt moun tou, ok? Se kòmsi m ta di w se yon chèn, youn pase l pran lòt, ok? Yon chèn de solidarite. Alò, mwen espere ke w ap fè sa depi kounye a, dakò? E deja, mwen di w mèsi davans. Nou pral fini videyo a la. Epi mwen di w pa bliye like, pataje, kòmante. Kòmante di men sa w renmen, men sa w pa renmen. Men sa pou nou aranje. Mèsi. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni fanmiy ou. N ap wè nan yon pwochen videyo. Tchaw tchaw.